Lamantasyon, chapit premye. Jerizalèm nan gwo lapenn. Jan lavil Jerizalèm te plen moun yon lè, gade, jounen jodi a li chita pou kont li. Li tankou yon fanm ki pèdi mari l, tout nasyon sou latè te respekte pouvwa li. Li te devan tout lòt lavil yo. Kounye a, men li tounen esklav. Tout lannuit, l ap plede kriye, dlo ap koule nan je l san rete. Nan tout moun ki te renmen l yo, li pa jwenn yon moun menm pou konsole l. Tout zanmi l yo trayi l, yo tout fè l ènmi kounye a. Yo depòte moun peyi Jida yo, y ap peze yo, y ap kraze yo anba travay di. Moun peyi Jida yo ap viv nan lòt peyi. Yo pa gen kote pou yo poze kò yo. Tout moun ki pa vle wè yo sènen yo toupatou. Pa gen chape pou yo. Chemen ki mennen sou mòn Siyon yo blanch. Pèsonn pa monte al fè sèvis jou fèt yo ankò. Pòtay li yo vid, prèt yo ap plenn. Tout medam ki te konn chante yo nan lafliksyon. Mòn Siyon an nan gwo lapenn. Ènmi l yo pran pye sou li. Moun ki pa vle wè l yo gen lapè avè l. Seyè a fè l soufri pou tout kantite peche li te fè yo. Ata timoun piti yo depòte, lènmi pouse yo mache devan yo. Lavil Jerizalèm pèdi tout prestij li. Chèf li yo tankou kabrit mawon ki pa jwenn zèb pou yo manje. Yo pa gen fòs pou yo kouri chape devan moun ki dèyè yo. Nan mizè kote yo ye a, nan pwomennen toupatou sa a, moun lavil Jerizalèm yo sonje tout bèl bagay yo te gen nan tan lontan. Lè moun li yo tonbe anba men lènmi, pèsonn pa vin pote yo sekou. Moun ki pa vle wè l yo ap pale sou li. Yo kontan wè jan yo fini avè l. Lavil Jerizalèm te fè anpil peche. Li bay moun degoutans. Moun ki te konn gen respè pou li yo, kounye a, yo pa gade l menm. Li kanpe tankou yon fanm toutouni devan yo. Li menm, l ap plenn, l ap kache figi l, tèlman li wont. Malpwòpte te sou tout rad li. Men, li pa t fè lide kote sa t ap mennen l. Li tonbe plat atè. Pèsonn pa vin konsole li. Bondye papa m, gade nan ki mizè mwen ye non. Lènmi m yo mete pye sou kou mwen wi. Lènmi m yo vòlè tout bèl bagay li te genyen. Moun Bondye te defann mete pye nan tanp lan, li wè yo antre ata kote yo mete apa pou Bondye. Tout moun ap plenn. Y ap chache manje pou yo manje. Yo bay tout byen yo pou yo sa jwenn manje, pou yo pa fin mouri. Granmèt yo, voye je ou gade m non. Granmèt, o, voye je ou gade m non. Wè jan m ap pase nan betiz. O, Granmèt yo, voye je ou gade m non. Wè jan y ap pase m nan betiz. Nou tout k ap pase la, gade non. Sa pa di nou anyen. O, nou tout k ap pase la, gade non. Sa pa di nou anyen. Pèsonn pa janm pase sa m ap pase la. Se Bondye, Seyè a, ki an kòlè k ap manyen avè m. Li rete anwo, li voye dife sou mwen, yon dife ki boule tout anndan mwen. Li tann pèlen pou mwen. Pawòl Bondye vivan.